Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo a, pa bliye w sou chèn Max Haïti a, se toujou yon plezi pou nou menm pou n pote de videyo ki ekstrèmeman enpòtan pou ou. Nan videyo jodi a, nou pote yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ou, nou pral aprann ou kòman si w ap achte yon telefòn pou gade si telefòn nan nòmal de A a Z, jis pou w pa pran nan raketè. Si sijè nou pral pale a enterese w, pa bliye abòne avèk chanèl la epi like videyo a, gade videyo a jiska lafen pou w pa pèdi yonn nan sa nan pral moutre w la. Byen, lè w fèk achte yon telefòn tou nèf, pou w verifye pou wè si telefòn nan bon de A a Z, w ap ale sou sin kote pou fè apèl la sou telefòn nan lè moun nan fin ba ou l, w ap klike sou li, epi w ap fè etwal dyèz 0 etwal dyèz. Nòmalman, depi w fin fè sa, l ap ouvri yon pati konsa ba ou. Twa sa ki anlè yo la, se koulè yo ye. La se wouj, la se vè, la se ble. W ap wè si w klike sou red la la ki se wouj, w ap wè pa gen okenn kote nan ekran telefòn mwen an ki parèt blan. E si nan telefòn w ap achte a ou ta wè yon ti kote parèt blan ladan l, m konseye w pa achte l paske telefòn sa te pran frap tou deja. Ok, pou w retire koulè wouj la, w ap tape mo sou ekran an. Kounye a, ou ka eseye sou vè la ni ble a pou wè si ke yo fè menm defo. W ap wè vè la, la parèt nòmal e okenn tak blan pa parèt sou ekran telefòn mwen. E si toutfwa mwen di w ankò, si w ta wè l parèt sou ekran telefòn pa w la, konnen ke telefòn w ap achte a pran frap tou. W ap ale sou resevè, e resevè a, m ap ban nou esplikasyon resevè a byen. Resevè a se pou opalè ki ou wè k nan tèt telefòn nan. Ti opalè ou wè k nan tèt telefòn nan, pa bliye telefòn yo gen 2 opalè. Yon opalè pou tande mizik e lòt opalè a pou fè apèl pou tande moun nan lè w met telefòn nan nan bò zòrèy ou. E pa bliye kote w tande moun nan se pa la w tande mizik sou telefòn nan. Ok, lè w klike sou resevè la, w al gade si opalè pou tande moun nan lè moun nan rele w, si opalè sa a li sèvi. W ap klike sou resevè. E si toutfwa ke ou wè telefòn ou an pa fè sa, ou wè l pa bay ti son sa, konnen ou mèt konnen telefòn nan gen yon pwoblèm nan opalè a, swa opalè a boule oubyen gen yon bagay kèlkonk, ok. Dèke ou soti sou resevè a, la nou prale sou vibrasyon ki vini aprè resevè a, w ap klike sou vibrasyon an, la nou tout konnen sa vibrasyon ye, vibrasyon se telefòn nan, w ap gade si telefòn nan ap vibre, depi w klike sou li otomatikman telefòn nan dwe vibre, si w wè l pa vibre konnen telefòn w ap achte a gen yon pwoblèm. Ok, la w ap wè l klike sou li, li vibre nòmal. La nou ka di ke vibrasyon telefòn nou an li menm li ok. La nou fin verifye nou wè vibrasyon telefòn nou an ok, sa k vini aprè vibrasyon ki se dimming nan, li pa vrèman twò enpòtan paske se menm ladann, sa pa vrèman enpòtan, se menm koulè yo pral kole ansanm pou yo moutre w ladann. Ok, pou verifye si ekran telefòn ou an te bon, kòm nou te gentan verifye l nan koulè yo, nou pa bezwen klike sou li ankò. E la n ap ale pou twazyèm lin nan, nan premye kolòn nan ki se Mega Cam. Mega Cam nan kote w wè ti flèch lan ale a, se pou kamera dèyè telefòn nan. Ki vle verifye, ou ka verifye l pou wè. Klike sou Mega Cam nan epi w ap gade si kamera telefòn nan bon, a si l pa bon. E sa li menm kote w wè ti flèch la ale a, li pa vrèman twò enpòtan. M pa konseye nou klike sou li, paske li pa vrèman twò enpòtan. Mwen menm verifye tout avan m vin fè videyo a, m wè sa li pa vrèman enpòtan pou gade si telefòn nan nòmal. Li pa vrèman enpòtan, ok. La n ap desann nan touch la anba la, n ap desann nan touch la, sa se pati m panse ki enpòtan anpil pou gade si touch telefòn w ap achte a, si s on touch telefòn ki rèd li ye oubyen si s on touch telefòn ki swa li ye. Kote w wè ti flèch la ale, w ap klike la sou touch. La ou klike sou li, epi yo ba w yon kazye konsa, w ap kòmanse pase dwèt ou nan kwen kazye yo kote yo ba w la, w ap glise li desann, epi w ap pase l jan w ap pase l la la, pou gade si touch telefòn ou an rèd. E si pa egzanp ou ta wè ou pase men w plizyè fwa sou yon kazye, wè kazye a pa plen tou de vè, konnen touch telefòn w ap achte a se yon touch telefòn ki rèd li ye, ok. Pase men jan w ap pase men an, si w wè ke ou pase men yon kote wè kazye a pa plen, se ke touch telefòn ou an rèd. W ap wè nòmalman m fin pase l la epi l soti pou kont li nòmalman. Aprè nou fin verifye si touch telefòn nou an rèd ou si l pa rèd, n ap tonbe dirèkteman nan speaker. Speaker a, m te di nou deja, receiver la, se pou lè moun nan rele w, ou met telefòn nan nan bò zòrèy ou, epi w ap tande moun nan nan ti opalè k piti a. E speaker a li menm, se opalè ki pi fò a. Se opalè ki pi fò a, ou ka tande mizik ladann oubyen yon voice WhatsApp kèlkonk ou ka tande l ladann, ok. N ap klike sou speaker a. Se yon fason pou n gade, pou n wè si speaker telefòn nou an nòmal, si se pa yon speaker telefòn ki boule li ye, oubyen li gon lòt domaj kèlkonk. N ap klike sou speaker a. E lòt kote sa w ap gade a, w ap wè sub key, sub key la pa vrèman twò enpòtan, ou menm si w vle verifye, ou ka verifye sub key la, men li pa vrèman twò enpòtan. N ap tonbe dirèkteman nan front cam ki anba a la, ki nan premyè kolòn epi dènye lin nan. N ap tonbe nan front cam kote w wè ti flèch la ale la, pou n verifye kamera devan an. Kamera devan se front cam, epi kamera dèyè a se mega cam, w ap gade ki anlè a la, sa m sot montre w anlè a la, sa se kamera dèyè a, e sa se kamera devan, ok. W ap klike sou li, epi w ap wè kamera devan an nòmal. Si nòmal, w ap wè sa, si l pa nòmal tou, w ap wè sa, paske kamera parèt nòmal, ok. Ou menm ou ka eseye pou gade, pou wè si telefòn ou an nòmal ou si li pa nòmal. Oubyen si w ap achte yon telefòn, ou ka verifye, ou pa bezwen al nan rele moun, al met sim sou telefòn nan, fè minit pou rele moun. E se te Mac Design ki te ansanm avè w, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, pataje videyo a, like videyo a, epi abòne avèk chanèl la, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye.